PDG Mèt Morin e Kenbe Lindor e Mèt Osnel. Enben, jounen jodi a la, nou kanpe nan avni Boub la Fòs e Pòs Maton Fò Nasyonal pou nou di aba Ariel, aba kolòn vòlè parèy li yo. Paske nou wè peyi Dayiti pran nan yon konplo entènasyonal e nasyonal. Paske lè w gade byen, nèg yo met 19 minis met tèt yo ansanm pou yo kapab touye tout rès pèp la. Paske travay Jovenel te kòmanse fè, e li pa t fin touye pèp la nèt, paske yo te fè yon fòs pèdi pou yo te touye pèp la. Enben nou wè jounen jodi a se menm travay sa ki ap kontinye. Enben, nèg sa yo met tèt yo ansanm pou yo vin avè yon fòs militè etranjè pou vin ban nou bal nan tèt sou ekip mèsenè. Pou yo pa vle, sou Jovenel yo te di mèsenè. Enben jounen jodi an la pou yo pa di e mèsenè yo di w son fòs militè etranje. Enben lè w gade byen, e bandi a met moun deyò nan Matisan, bandi a fè masak nan Lasalin, bandi a met moun deyò nan Pènye, nan Laboul, nan Tòsèl, nan Kwadèboukè, yo pa t janm rele bandi ap touye moun nan Bèlè, yo pa t janm rele fòs etranje sa pou bandi yo pou yo ka fè dezameman. Men jounen jodi an, lè nèg yo wè tout peyi a kanpe, pa gen okenn lidè vòlè, e politisyen vòlè ki vin e ki pran tèt batay la, wè se jèn gason, jèn fi ki met tèt yo ansanm pou yo goumen, enben sa nèg yo fè piske pouvwa yo menase, nèg yo vini, yo al dèyè yon ekip mèsenè sou non fòs militè etranjè pou vin touye nou nan lari an, paske kiyès ki federe gang yo, se menm Lèzetazini, menm ONU sa, menm OEA sa, se yo menm ki federe gang yo, paske lè gang yo te federe, Madan Lalime, manman krèy, vye lesbyèn sa, granmoun kannay sa yo te di konsa, li te di konsa depi lè Jenèf federe, ensekite a mwens, kidnaping nan mwens, nou wè de jou an jou bagay yo ap vin pi, bagay yo te vin pi dejenere. Enben jounen jodi an la, Mèt Pyè, pou pase Matisan, se yon lòt peyi de Ayiti li ye. Ok, m pa konnen fòs militè sa k ap vini an se pou Matisan ki se yon lòt peyi an. Fòs militè sa k ap vini an m pa konn si se pou Tòsè, si se pou Kwadèboukè, si se pou Laboul ki yon lòt peyi andeyò de Ayiti. Nou wè jounen jodi an la, moun pa ka pase nan zòn sa yo. Pou pase nan zòn sa yo, fò gen yon lòt paspò e fò gen yon lòt viza pou pase nan zòn sa yo paske se andeyò de Ayiti yo ye. Nou wè yo privatize kote sa yo. Nèg gang yo moutre yo tèlman alèz nan peyi an, gade jis ki kote gang yo Izo sòti nan vilaj la al mete gwoup gang li jous Kabarè. Sa vle di pou m moutre w batay k ap fèt la la Mèt Pyè, se yon batay boujwa a boujwa. Paske Mèt Morin toujou pase vwa vòlè k rele Dimitri Kann nan, li di y ap goumen avè nou, yo pa parèt, se menm nou menm y ap itilize. Ebyen nou wè jounen jodi an se menm nou menm, e menm nou menm yo itilize pou touye nou. N ap di nèg yo, resezi nou. Gade, nou pa pitit Brant, nou pa pitit Cherif Abdala, nou pa pitit Maksièn, nou se pitit Sòèt. Sinyati nou se pitit Sòèt, pitit machann Sara, paske resezi nou, fè yon sèl avè pèp la. Men sa vle di nou p ap bay vag, nou menm n ap toujou kanpe dèyè barikad nou pou jiskaske PM defakto a kite pouvwa a. Bon, nou kanpe dèyè barikad nou, nou p ap di barikad nou se avni menm jan nou, menm jan vòlè k rele André Michel la al vann barikad se avni. Barikad se te avni te pou André Michel, Major Michel, kolòn vòlè sa yo, Rika Pierre ki planifye lanmò nou. Enben nou kanpe. E nou wè Rika Pierre tou siyen nan akò pou bòt yo retounen. Non, Rika Pierre pa t ap janm pa siyen paske li menm ankò, pa bliye se minis planifikasyon li ye. Se li menm ki planifye tout sa w wè k ap fèt yo la. Se yo menm ki, e li menm ki planifye lanmò pèp la. Ok, sa vle di li pa, si l pa siyen, li t ap santi l mal alèz. Si l pa siyen, Ariel t ap mete l deyò. Paske tout sa w wè k ap fèt la la, paske se menè de je l ye. Nou ekip gen menè de je, gen moun k ap fè jwèt la. Enben jounen jodi an nou wè se Rika Pierre k ap fè jwèt la. Nou gen, nou, li gen konseye l kòm André Michel, Major Michel, Rosemila Petit Frère. Enben se yo nan jounen jodi an, yo nan koz, ki koz ou wè l siyen. Paske si l pa siyen, li pa t ap alèz. Enben nou di ni Rika Pierre, ni kolòn vòlè, fanmi e alye l yo, e n ap dechouke yo, nou mande depa tout. Paske nou pa nan bagay gaz ankò. Paske gen gaz nan pwoblèm. Lè w gade byen, tout bò lari an se gaz k ap vann. Kote gaz sa yo sòti? Yo pa sòti Lèzetazini, yo pa sòti Sendomeng. Se la nan ponp nou yo e gaz sa yo sòti wi. Minwi, 1è, 2 zè di maten. Gade avan la, komisarya de Pòtoprens sezi 27 doum gaz e pi ba, anfas, pi ba kafou Promobank lan wi. Anfas pi a makèt la wi. 27 doum gaz. 27 doum gaz sa yo kote yo? Sa vle di e menm gaz sa yo ankò k ap vann. Nou wè nou pran nan konplo, men konplo sa, nou menm pèp la n ap dechouke, n ap dechouke tout kolonn vòlè sa yo. Nou di pèp la, nou pral pran lari la, paske pral gen manifestasyon, nou pral rejwenn branch, n ap sot depi avni Boub la, Fò Nasyonal, Pòs Machan, a yon branch manifestasyon, a yon branch manifestasyon. Ebyen, jounen, ebyen, nou pral ranfòse branch Channmas la la. N ap di tout kote k ap gen manifestasyon yo, nou p ap fon sèl. N ap gaye nan lari Pòtoprens, paske peyi an e peyi nou li ye, peyi an e pa peyi manman Ariel, pa peyi Ariel, paske Ariel li menm li pa gen pitit, li pa gen madanm. Se yon vye masisi li ye, la, li rale zòrèy André Michel a tout kolonn vòlè parèy li yo. Enben jounen jodi a n ap pran lari. N ap di jounalis yo, tanpri, lè manifestasyon nan lari, pa idantifye kote manif lan ye. Pa idantifye lè w wè n ap boule yon moun, n ap kraze e n ap met dife yon kote, pa di men n ap met dife paske poligang yo, ti polisye sousou vòlè yo, y ap ba yo 500 goud. Ok, y ap ba yo 500 goud pou touye pèp la. Pandansetan yo gen limit avè bandi yo. Silvouplè jounalis yo, pa di kote n ye. Lè w wè n ap met dife yon kote, aprè lè dife a fin mete, aprè yon inèdtan, dezèdtan, n a di tèl dife te pran tèl kote. Silvouplè pa idantifye, paske nou pral pran lari lan operasyon moun fou. Nou pral fè operasyon 86. Y ap touye nou nan lari, nou pral lakay yo, n ap fouye tou, n ap antere tout fanmi yo tou vivan, n ap koule beton sou yo.